Sébastien appelle. Hey, kòman nou ye? Mwen espere nou tout anfòm. Jodi a Ken Prodz rantre lakay ou, l vin avèk yon nouvo tutoriel pou ou. Yon tutoriel k ap pèmèt lè moun rele w sou telefòn ou epi pou l site non moun ki rele w la. E avan tou, n ap di w si w nouvo sou chanèl sa, abòne avè l, aktive klòch notifikasyon pou w pa rate youn nan pi bèl videyo ke n ap vini yo. E n ap salye moun sa yo ki te premye kòmante nan dènye videyo ke n te lage a. Romulus Williamson, Fanny 4, Fashion Infinity Store, e Guerrier Marie Flore, Germita Desruisseaux e Steve Metellus. Se moun sa yo ki te premye kòmante nan dènye videyo ke n te lage a. N ap di w toujou kite yon ti kòmantè anba videyo ke n lage yo e pou nou ka site nan dènye videyo ke n ap lage yo. Kounye a n ap rantre nan sijè prensipal videyo a. Ok, la n ap pase avèk premye astis la. W ap antre nan paramèt telefòn ou an epi w pral klike nan Accessibility. La, epi w ap antre nan Interaction. W ap klike la, epi w ap klike la ankò. W ap koche l, wè l make li non apèl à haute voix. Epi w ap klike la sou toujou. Ok, lè w fin klike sou toujou, apre sa ou mèt pran yon lòt telefòn ou sone telefòn ki nan men w lan, epi w ap wè l site non ki anrejistre nan repètwa telefòn nan. N ap pase a dezyèm astis la. Epi la, kisa ke n ap fè? N ap moute sou Play Store. Lè ke nou vin rive sou Play Store, epi n ap make identification de l'appelant. Epi la, n ap ekri l, kòm li tou parèt anlè a, n ap klike sou li. Epi n ap pran dezyèm aplikasyon an. Epi la, n ap fin klike sou li la. Kòm mwen m te deja telechaje l, ou menm lè w fin telechaje l, w ap klike sou ouvri. E m ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou nou. La, epi n ap klike sou ouvri. Epi la, aplikasyon ap ouvri, epi n ap fè continue. Lè n fin klike sou continue, epi la n ap fè donner la permission. La, n ap klike sou donner la permission, epi n ap fè autoriser, autoriser. Epi la, n ap klike sou terminer. Lè ke nou fin klike sou terminer, epi l ap ban n grafik la konsa. La, epi annonceur appel ou an gentan aktive. Epi nou ka wè la, e n ap wè lanp de pòch lan aktive tou. Sa se lè ke kòmsi yon moun rele nou, epi w ap wè limyè flach telefòn ou ap klinote. Epi tou w ap wè batri annonceur déchargeur a aktive. Waw, se opsyon sa ke m pi renmen nan aplikasyon an. Ok, kounya mwen pral sone telefòn nan epi pral wè l pral site non moun nan ki rele m sou telefòn nan. Epi la nou pral pase apèl la. Sébastien appelle. Sébastien appelle. Ok, fan mwen yo, se jan nou wè l la. Rezon ki fè m vini avèk 2 astis sa yo pou nou, se paske kòmsi si toutfwa ke m te fè premye a, epi gen sou kèk telefòn ke l pa t ap mache, m oblije vini avèk dezyèm nan pou nou, poutèt pou ke nou pa di nou jwenn difikilte avè l. M ap di ou menm ki te deja renmen ide sa, abòne avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon pou w pa rate youn nan pi bèl videyo ke n ap lage yo. E n ap kwaze nou yon lòt videyo sou menm chanèl Kenny Prodz a.